Mwen m ka di nou, patikilyèman ces 20 dernières années, avèk Manno Cantave, avèk tout jwè yo, avèk Etienne, Etienne pa mwen, nou soufri anpil. Ensekirite se kounye a, men pou peyi a. Men nou menm nou gen prè 30 an, 40 an. Nou goumen a Leta, nou rekonstwi teren an, men nou pa ka al sou teren an. Pandan prèske 15 a 20 an, se charite nou ti kote pou n antrene, swa sou teren Lakouwòn, swa sou teren Damye. Men nou pa janm ka fè reyinyon, rankontre, tèt ansanm, paske antrènman Lèg Nwa, se tout mobilizasyon Bèlè a, match Èg Nwa, antrènman Èg Nwa te toujou gen plis paske pase match li. Mwen, rankont mwen avèk Lèg Nwa, se tout, se te yon rankont erez. M te konn vin nan stad la e nèg andeyò m ye, nèg pwovens. M pa t vrèman o depa ap apresye. Te pou yon ekip, dotan ke m antre un ti peu dans la presse. Epi peti a peti, mwen wè gon mantalite, gon ideyoloji, gon respè, gen yon enterè peyi, enterè jèn, enterè pwomosyon, des idées de justice sociale, de lutte pou pwomosyon de moun, de yon filozofi ki pat, ke nou pa jwenn tout kote. M pa janm bliye yon soir de 71, m pa t ko aktif lan Lèg Nwa, nan stad la te gon final Racing Don Bosco, padon, Aigle Noir Don Bosco. Match, tout moun ap tann, Don Bosco se te lafyèv, epi Èg Nwa ap jwe. Petèt dans les dernières minutes, gon penalti k pase. Erezman, Ayisyen pa t ko kriminèl nan pwen sa a. Abit la pran kèk pataswèl, men l pa pran. Yo radye Lèg Nwa. Yo radye Lèg Nwa pou l pa jwe ankò. Nou di kèt, nou pa konn sa pou n fè. Epi, yo radye tout jwè yo alò, men yo kite Lèg Nwa jwe, epi nou ap mete ti kategori 12, 15 an, marengwen, tout n ap jwe, vin jwe pou Lèg Nwa. Epi jiskaske François Duvalier qui allait mourir, e li te deside envite tout gran atlèt nwa an Ayiti. Ensi, an fevriye, 8 fevriye, li envite Mohamed Ali, ki te alepòk Cassius Clay, ki vin fè yon egzibisyon lan otèl El Rancho. Mohamed Ali te vin yon lòt gran boksè ki te rele Alonzo Johnson. Epi, nou menm lan près epòk sa trè aktif, nou di men Santos avèk Pele Jamayik. Ayiti pa ka pa wè Pele ki te fèk chanpyon an 70 e ki t ap prepare pou l fini karyè li. Nou fè tèlman bwi a skandal nan radyo ke Duvalier deside voye yon moun Jamayik al antann li avèk dirijan Santos yo. Alepòk, se te sèl ekip o mond ki t ap fè gwo toune, tout moun te bezwen wè Pele. Epi y anonse match. Malerezman, pi fò bon jwè seleksyon yo se te lè Lèg Nwa. E yo te sispann. Epi m sezi, lè gouvènman ap anonse match la, Palè Nasyonal emèt kominike l, li di, tous les joueurs de l'Aigle Noir sont graciés, se yo sèl ki ka fè onè peyi a, yo leve sanksyon an pou Tom Pouce, pou tout lòt yo. Epi ale. Men se ki alò, se te dabò filozofi de jistis, de kouraj, de refus de la facilité, de refus d'abus, de l ap defann filozofi katye a. A savwa, spò se spò, spò pa kapab fè politik. Yo te konn di Èg Nwa te kont Divalye, yo pa t konn, men pa t gen fenomèn kont ou pa kont. Piske kanmenm te gen yon gwo chèf lapolis, Jeneral McCarthy, m kwè sa, Frédéric McCarthy, ki te prezidan Lèg Nwa alepòk. Men l te oblije mete men l sou liy ke Lèg Nwa pran an, li pa yon ekip ki pral vini, pral fè goumen avèk makout, ki pral sesi, ki pral sela. Epi, m jou m lon resi Nèg Nwa konsa, nan stad la, epi gon batay ki pete ant yon jwè Vyolèt, jwè a se zanmi m, m p ap di non l, li fout tike n yon sèl kout pwen. Nan lestomak li, Ti Kenan, jan m wè l tonbe a, m te lan tribin nan ap fè match la, jan m wè Ti Kenan tonbe konsa, m santi te gen danje. E lè m rive vrèman, m pran pou l, m wè misye mouri. Misye alò an vwa de mouri. Kanpe, ti bout doktè m te gen sou mwen an. Frape, frape, n ranime Ti Kenan, n pran l. Epi moun Bèlè vin gwo fanatik. An 84, yo fè Èg Nwa a abi ankò, m te sekretè jeneral federasyon an. Nou kòmanse plede e pwoteste. Epi, an 85, gon yon lòbèy ki pete, seleksyon Ayiti al jwe avèk Gwatemala pou eliminatwa Koup di Mond 86. Nou pèdi e gouvènman an soti yon kominike, li di ke seleksyon an kraze, tout moun pa gen seleksyon ankò, yo p ap bagay. Lè sa a, te gen apeprè 11 ou 12 ki te lan lig la. Menm nwit lan, m rele yo tout kote. M rele tout jwè yo vini, tout reyini lakay mwen. M rele madan Dèz ki te gen yon ajans de vwayaj. M di nèg yo, jan bagay la move a, jan gouvènman ye, nèg chèche wout Nouyòk ou jan w kapab. Epi nou fè konbinezon, n fè akte, bay kòb, tout jwè Lèg Nwa leve yo pati. Bagay sa avèk bagay sa ki te pase jwè yo, bagay sa ki te pase a Ti Kenan vin rapòte m nan klèb la enpe plis. Epi tan m chita lan klinik lelandemen jwè a ale, epi yon pil jwè. Ti Anderson, m pa konn si n sonje Ti Anderson, sa di sou kò w sonje l. Ti Anderson, Donè, Duc, e yo tout, yo debake lan klinik lan, yo di m, dòk la, jan w ye lan pawòl Lèg Nwa vin avè m. Il est vrai que j'avais déjà des liens très forts avec le Bel-Air. Se lè Gladiatrice fin kraze, m te di Bèlè pa kab pa gon akademi foutbòl. E avèk Serge Désir, ke n konnen malerezman ki mouri quelques années de cela, e ki te gwo dirijan Aigle Noir, ebyen Serge Désir, nou pran Serge, nou fonde yon akademi lan Bèlè. Se li ki vin ekip Les Tigres, anpil lan nèg sa yo petèt te grandi dans les Tigres. Malerezman, epòk sa pa t gen afè ekip premye, ekip dezyèm, ekip anba monte, ekip ravin. Lè nou wè Tig vin bagay, nou di, non, nou pa bezwen yo. E ti mesye sa yo, ann bay nèg. Tout, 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 lè Ducos, lè tout ti piti sa yo vin pa la swit, nou ba Lèg Nwa tout jenerasyon sa. On a tenu, on a tenu, Raoul Charles, vrèman enpeyab, ekstraòdinè, Doktè Guy Jean Marie. Ki a Hinche, m te espere l t ap la. E si w ke pran kontak avè l. E paske li an pitit li isit, de tanzantan l antre. Oubyen ekri l oubyen pa ekri l, non, voye yon voice pou li paske li kapab, li pa ouvri telefòn li fasil. Men nou dwe l sa. Donk pandan 15 an, Raoul Charles vis prezidan, mwen menm te sekretè jeneral, Kis te prezidan. Epi, kote fanmi an? Tout fanmi sa a, yo toujou lè Lèg Nwa. Chak madi swa, nou rankontre nan Sant Edikatif di Bèlè a. Chak madi, pou Èg Nwa reyini. Se la m kwè Beauvoir te pase lan eleksyon avèk Cantave pou l ale. Nou kenbe, n kenbe, n kenbe. Nou ap okipe lekòl, ap ankouraje yo. Te gen yon antrepriz ki te vin pwospè lan Bèlè a, ou sonje? Ki te fèt yon lèt, m pa sonje. Hein? Se pa HL. Ki te, yo te vann pwodui lèt, e, bon, pwodui famasetik. Hein? Yo te konn vann nan zòn Ka Frankétienne nan, yon gwo komèsan ki te vin nan zòn nan, men nèg bèl. Yo te vin kòmanse pwodui avè nou jiskaske n ale. Nou vin gen HL, e HL kòmanse avè nou, de twa jou aprè l lage nou, li vin rekòmanse ankò anvan m kwè yo rache nou, e sa te fini mal. Sa fini mal, piske menm bis yo swadizan yo te ban nou an, nou poko menm kòmanse woule bis la, HL pran bis la. Epi, answit, lè l t ap bay kòb la, li bay kòb la la, li pa bay li la. Brèf, dèfwa, yon triste moman. Le moman ke nou te nan plis bezwen e le moman nou te sove. Paske Lèg Nwa egalman est susceptible de ekip ki atè a. Depi w pral yon kote an pwovens, ke yo di w gen barikad, gen dezòd nan lari, popilasyon an toujou di Èg Nwa atè a. Donk yo te konn ap boule kamyon fatra moun, se yon antrepriz ki te lan afè fatra, ki te lan afè machin gaz, epi y ap boule yo. Nou vin nan Lèg Nwa, nou di oke, nou di tout moun, se avèk nou ye, bagay sa yo te sispann pa bagay. Donk, M byen kontan rap souvni sa yo. Mwen kontan wè de zanmi m pa wè lontan. Gen anpil petèt m ta swete rewè, puisque nous avons toujours été solidaires, e m toujou ap pale a Etienne pou mwen diskite avè l, kisa n ka fè, kisa n ka fè, jiskaske m tande limyè sa a. Mèsi. Mèsi. Souf nou te kout. Nou pa t kapab ankò. Mwen vle pè, pòch la blanch. Avoka an Frans, avoka an Swis, avoka Pòtoprens, avoka a Pari, mete n plat atè. E podyab, chak jou m ap rele li, n ap wè kisa n te ka fè. Epi, vwala, ou vini la avèk tout kè w, avèk tout antouzyasm ou, avèk tout volonte w. Ou jwenn yon gwo marenn ki sot ba w gwo boustè. N avè w, frè m, n avè w! N ap rekòmanse pi rèd e pou bèlè a, pou bèlè a. Atansyon, bèlè a, bèlè a pa pou bèlè pa nou an sèlman, non. Tout peyi a suiv bèlè. Paske tout katye popilè nan peyi a, tout se renmen nèg nwa. Non, yo se nèg nwa ki, se bèlè ki istwa yo. E nan tout peyi n ale, se raman Lègle Nwa rankontre difikilte yo pa fè. Paske pèp toujou avè n. Mesye, m konnen nou souvan te gen ti diskisyon, pa la pa tonbe a tan. Anyen pa pase, li pa tonbe, yo fè nou abi tou, yo fè n sesi, yo fè n sela. E pèp la te tèlman gen konfyans ankò lan Lèg Nwa. Tou lè prezidan eli de la federasyon depi 90 jiska kounye a, se te lan Lèg Nwa yo soti. Paske tout peyi a, tout klèb, tout peyi a toujou di, se yon nèg Lèg Nwa. Yo bezwen jistis, yo gen kouraj. Yo pa nan koken a nèg Pòtoprens. Yo pa dèyè kraze ekip. Yo pa pran jwè ekip pou kraze. M kontan, Doktè Kich te la. E mwen menm mwen vini. E Etienne te nan federasyon, se sèl klèb yo te dakò gen 2 moun nan komite a ki sot nan menm ekip. M di nou, nou tout pran boustè. E m kontan efò sa a, demach sa a, debi kote Souke li jete l. Non, l ap jere. L al pran boul nan pye Rod. M kontan de efò sa a. Li te jwè ki te pwodat, ki pi teti lakay nou. Se te pi pwotestatè. Se li ki te pi refize defèt tou. Se li ki te refize ke nou kraze. Se li ki papa. M kontan l pran inisyativ sa a. E m di mesye, ale. Ke de choz yo di sou mwen. Radyo a gen nèg ki di mwen, mwen te gen konbyen milyon, mwen te konbyen sesi. Prezidan peyi a, wi papa, wi papa. Donk, n ap toujou kontinye. E m di kounye a nou kòmanse fè linite la. M espere, m espere. Kòm sot pale a prezidan, nou bezwen non sèlman fè fyète Bèlè, nou bezwen fè jèn Bèlè ki gen, nou bezwen jèn Bèlè ki gen talan pou nou ankouraje l. E l dakò avèk nou ke nou pral eseye monte yon akademi. Men nou pral eseye pwomouvwa filozofi Aigle Noir la. Filozofi Aigle Noir la, gen anpil moun ki te kondane lè n pete batay avèk Don Bosco lan stad la, men se pa t filozofi, se pase n santi, se pase lè sa a nou lan stad la, nou santi yon match n ap genyen, n ap domine, nou pral genyen, epi m wè briskeman, e abit la envante yon pawòl penalite pou nou te ka pèdi dans les dernières minutes. Nou pa vle enjistis, e pou mwen plis ke jamè, lan dezòd k ap fèt ann Ayiti a, lan abi k ap fèt ann Ayiti a, lan gaspiyay de resous k ap fèt ann Ayiti a, lan espri de moun pa renmen lòt, de moun kraze, moun vle vòlè, moun vle pran tout pou yo a, enben, Lèg Nwa se filozofi sa. Nou konsyan ke nou se yon ti peyi, nou konsyan ke nou sot lan katye pòv, men yon katye istorik. Yon katye depi. Nou se Bèlè. Nou se Bèlè. Depi Ti Kako. 609, servir d'abord le pays.